Alelouya! Mèsi, Seyè. E tousuit aprè, rapidman, nou pral pase avèk Jack Mario ki pral li pawòl Bondye a pou l beni pitit Bondye maten an. A la glwa de Dye. Bondye beni nou. Bondye beni legliz. Mesaj pawòl Bondye ap li jodi a nan liv Apokalips e nan vèsè 6, eskize, nan chapit 6, n ap kòmanse nan vèsè 12 pou n rive nan vèsè 17. Se n ap kòmanse nan vèsè, nan chapit 6, n ap kòmanse nan vèsè 12 pou n rive nan vèsè 17. Apokalips chapit 6, vèsè 12, 17. Nou jwenn li? Je regardai quand il ouvrit le sixième sceau, et il y eut un grand tremblement de terre. Le soleil devint noir comme un sac de crin. La lune entière devint comme du sang. Et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre comme lorsqu'un figuier secoué par un vent violent jette ses figues vertes. Le ciel se retira comme un livre qu'on roule, et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. Les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers : Tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'agneau. Verset 17, pour finir : Car le grand jour de sa colère est venu, et qui peut subsister ? Pawòl Bondye. E tousuit aprè, n ap fè plas avèk frè Laurent pou la dezyèm lekti. Bagay yo pral fèt yon lòt jan maten an, pou la glwa de Dye. N ap pran nan menm Apokalips lan, ke nou pa bezwen al chache twò lwen, ke n ap pran nan Apokalips 18, vèsè premye a 5. N ap li 5 vèsè sèlman. Nou te nan Apokalips la, ki nou fè gentan bliye pase fèy la, mezanmi? 18, 1 à 5. Après cela, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité, et la terre fut éclairée de sa gloire. Il cria d'une voix forte, disant : Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Elle est devenue une habitation de démons, un repaire de tout esprit impur, un repaire de tous oiseaux impurs et odieux. Parce que toutes les nations ont bu du vin de fureur de son impudicité, et que les rois de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait : Sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés, que vous n'ayez point de part à ses fléaux. 5. Car ses péchés se sont accumulés jusqu'au ciel, et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Parole du Seigneur. Amen, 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 amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Legliz, gade moun ki bò kote w la, di lanp lemonn gen pou l etenn. Repete sa pi fò, lanp lemonn gen pou l etenn. Lanp lemonn gen pou l etenn. Alelouya. Lanp lemonn gen pou l etenn. Di, gade moun ki bò kote w la, di mwen li p ap etenn sou mwen. Mwen menm li p ap etenn sou mwen. Paske mwen menm m ap sèvi Bondye fidèl. Li p ap kapab etenn sou mwen. Men moun ki anndan legliz, repete sa, men moun ki anndan legliz, ki pa sèvi Bondye fidèl, lè jou a rive, lanp la ap etenn sou yo. M manke tande nou. Alelouya! Lanp lemonn gen pou l etenn. Men l ap etenn sou moun k ap jwe nan levanjil. Maten an, nou itilize les signes avant-coureurs pou nou fè w konnen ke lanp lemonn gen pou l etenn. Alelouya! Men nou menm ki nan Life Care, asire nou ke lanp la pa etenn sou nou. Paske nou fè twòp bèl bagay nan levanjil pou nou ta kite lanp la etenn sou nou. Alelouya! Au cours de notre voyage, à travers les Écritures, nous rencontrons des images puissantes qui nous parlent d'un moment où la lumière du monde s'éteindra. Mwen di w di sa ankò, lanp la p ap etenn sou mwen, mwen menm. Lanp la p ap etenn sou mwen. Alelouya! Béni soit l'Éternel. Ce langage symbolique présent à la fois dans l'Ancien et le Nouveau Testament. Alelouya! Alelouya! Nous renvoie à des vérités spirituelles profondes sur le jugement de Dieu. Amen. M pa tande amen non. Amen. Amen legliz. Alelouya. Sa souveraineté et l'espoir de sa rédemption ultime. Aujourd'hui, nous allons explorer quatre passages clés qui utilisent cette imagerie pour transmettre le message de Dieu à son peuple. Gade, ou wè imaj sa yo, frè Mario sot li a la? Kote frè Mario sot li a? Kote frè Laurent sot li a? Li fè nou konnen ke, men fò gen zye espirityèl pou wè mesaj sa ki kache anndan les signes avant-coureurs. Si w pa gen je espirityèl, ou pa ka wè l. Lanp lemonn gen pou l etenn. Men se pa tout moun ki kapab wè l non. Ou gen dwa anndan legliz, men w pa wè si lanp la pa pral etenn sou ou non. Alelouya. Apocalypse 6, versets 12 à 17. Dans ce passage, on peut en tirer trois grands points. Premye pwen an, se vizyon apokaliptik. Se yon vizyon pou respekte, paske se dènye liv Jan t ap esplike nou kisa l wè. Se vizyon apokaliptik. La vision de Jean révélait la nature globale du jugement de Dieu. Les perturbations cosmiques indiquant la gravité et l'invisibilité du jugement à venir. Alléluia. Personne ne peut s'échapper. Di vizyon sa pa gen moun ki ka echape l. M di pou nou repete sa, di vizyon sa, pèsòn pa ka echape l. Pèsòn pa ka kache pou li. L ap rive sou ou kanmenm. Ke w vle l, ke w pa vle l, vizyon Jan Batis Jan an, l ap rive sou ou kanmenm. Alelouya. Béni soit l'Éternel. E twazyèm pwen an, se ankourajman pou lè kretyen. Ankourajman pou lè kretyen. Kretyen sa yo se moun ki t ap soufri pou le non de Jezi. Moun ki te reziye yo pou te soufri anpil pou le non de Jezi. Moun ki te jwenn gwo òf, ki te jwenn gwo kòb, ki pa t pran kòb sa a pou le non de Jezi. E kòb sa a, si l te pran l, li t ap viv byen. Men l pa pran kòb sa a pou le non ki sa? Pou le non de Jezi. Ebyen, se sa k fè wè, Jan Batis, Jan ap ankouraje w la. Alò, apôtre Jean, fò m di apôtre Jean ki te ekri liv sa a, se te youn yo te lage nan yon chodyè lwil cho pou koze levanjil. E li pa t mouri, lè yo wè l pa t kapab mouri, yo pran l y al lage l nan lil de Patmòs. E se lè sa a li ravi, li rive dans le royaume de Dieu en esprit. Epi, Jezi parèt devan li, li tonbe ajenou. Epi Jezi mete men dwat li sou tèt li, epi li di, ekri tout sa w wè avèk sèt legliz, Lawodise, Pègam, Filadèlfi, ou konprann? Se vizyon, se la révélation de Jésus-Christ. Men Jan te ravi pandan yo te lage l nan lil de Patmòs. Si w te rive nan lil de Patmòs, ou t ap wè kò Jan atè a tankou yon moun ki mouri. Men poutan li te ravi, li te nan syèl. Se kò a ki te atè a. Se menm jan ou menm ou gen dwa ap dòmi. Epi ou wè w Ayiti, w ap flannen w Nouyòk, ou tout kote, epi kò a sou kabann nan wi. Ebyen konsa, Jan te kouche atè a. Men Jan pa t la vre, Jan te nan syèl. Li t ap kominike avèk lesyèl. Se lè sa l jwenn jijman sa a. Di, Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Alelouya. Se sa k fè maten an nou itilize les signes avant-coureurs pou nou di w lanp lemonn gen pou l etenn. Alelouya. Sa, nou menm k ap tande mesaj sa a maten an, mwen vin di nou, limyè monn nan gen pou l etenn. Èske w anba kouvèti syèl la? Gade moun ki bò kote w la, di, èske w anba kouvèti syèl la? Fò nou ede m preche maten, wi. Èske w anba kouvèti syèl la? Chofe legliz la non. Èske ou anba kouvèti syèl la? Paske se moun ki pwoteje anba kouvèti syèl la, limyè ap kontinye briye nan nanm yo. Si w pa kouvri anba kouvèti syèl la, limyè a p ap kontinye briye nan nanm ou, paske Lesentespri gen pou l vin pran tout moun pa yo la avèk yo, epi l lage w nan men Satan ledyab. Èske w kouvri? Gade moun ki bò kote w la, di sè m nan èske w kouvri anba kouvèti syèl la? Se moun ki kouvri anba kouvèti syèl la k ap wè laglwa de Dye. Alelouya. Sa, se Jan k ap esplike nou kijan li wè jijman Bondye a pral ye. Ou bezwen repanti pou w pa tonbe anba jijman dènye a. Di moun ki bò kote w la, repanti tande. Repanti tande. Pou w pa tonbe anba jijman dènye a. Paske l p ap dous pou ou. Alelouya. Lanp lemonn gen pou l etenn. Piske n ap pale de lanp lemonn gen pou l etenn, ebyen, ann fè yon rive a New York. Ann nou fè yon rive a New York pou nou di sa k te pase New York. Pou w ka konprann mesaj la, m oblije al fè anpil rechèch pou m kapab vin avèk yon bagay pou nou, pou nou konprann mesaj la maten an. Konprann? Paske maten an, sanble Lesentespri bezwen sove tout moun nan Life Care maten an. Tout moun. Li p ap kite youn dèyè. E si w ta rete dèyè, se pa fòt li. Alelouya. Te gon jou jedi 14 out 2023, a 4 è 11 de laprèmidi, New York te tonbe anba yon blakawout. Se pa t yon ti blakawout piti. Sa te rive 14 out 2003, men an 1977, te gen yon blakawout konsa tou, men li pa t grav, li pa t osi grav. Men an 2003, a 4 è 11 de laprèmidi, New York te esperyans yon blakawout. Alò, sa k fè m ap di nou sa, se pou m esplike nou lenpòtans limyè. Ki enpòtans limyè genyen, mezanmi? M pa konnen, fèmen si fèmen limyè. Li pa fèmen non. Èske nou wè enpòtans limyè? Menm si alò gen kèk ti bagay. Bon, si sa yo te fèmen menm nèt, nou t ap nan fènwa nèt. Ou mèt limen. Ou mèt limen. Limyè se yon bagay ki gen yon gran enpòtans. Alelouya. Lanp lemonn gen pou l etenn. Mwen di w konsa, lampe lemonn va s'éteindre bientôt. Lanp la gen pou l etenn. E lè l etenn, w ap nan fènwa. Men, n ap pale maten an de limyè. Pou nou rive nan limyè espirityèl la, fò nou pase nan limyè literal la avan. Sa se limyè literal la, limyè fizik la. N ap pale de li avan. Pou n ka konprann mesaj la. Quelle surprise! Quelle aberration! New York, surnommée la capitale du monde, ville de lumière, a été frappée d'une mauvaise surprise. Èske nou la legliz? Le monde, se la k te gen World Trade Center. Se la capitale du monde. Se t on desepsyon. Te gen 400 tren ki te kole. Tren pa t kapab fonksyone. Lopital li yo pa t kapab fonksyone. Moun malad yo te gen pwoblèm, doktè te gen pwoblèm. Restoran, tout manje te gate. Street light te bloke. Moun New York t ap rele anmwe. Paske blackout sa te kite 50 milyon de pèsòn nan blackout. Se pa ti koze piti. New York, surnommée la capitale du monde, a été frappée d'une mauvaise surprise qui rendait le stupéfait. Tout le monde avait la bouche bée. Yo di, oh, gade, oh. La bouche bée, wi. Oh, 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 oh. La bouche bée. Ah. Tout moun sezi. Yo pa t panse yon bagay konsa te kapab rive New York. La capitale du monde. Se sèl kote w ap jwenn tout moun dans le monde ap viv la. Tout lemonn gen biznis la. Se sa k fè yo te mete World Trade Center. Mohamed Atta te antre avyon an. Te kraze World Trade Center a, misye te rele Mohamed Atta. Ou konprann, te detwi World Trade Center, ou konprann. Men maten an n ap pale de limyè. Wè, New York te frape. Wè, tout lemonn te rete, an di bèbè, yo di o. Cela veut dire la bouche bien ouverte, bouche, ah, oh, oh. Bouch yo te rete byen ouvè, wi. Wi. Hein? Par un événement terrible, fâcheux, gracieuse, qui a été écrit dans le plus haut et le plus grand record des archives Guinness Book Record à New York. Nan pi gwo record book, sa ekri nan achiv, pou yo pa janm bliye bagay sa. Mwen m di w sa te rive an 77, men pa menm bagay. Sa te pi rèd. Quelle déception! Où était-ce qu'Edison qui avait inventé la lampe pour la lumière ou électricité? Kote Ko Edison? Moun ki te envante limyè a te rele Ko Edison. Se te Ko, e pa vre sèvisi. Se te Ko Edison ki te, kote misye? Ou konprann, ki te envante bagay sa yo? Il était absent. Men, grâce soit rendue à Dieu, Bondye ba nou le soleil, la lune. Yo pa janm an pàn limyè. Di Bondye pa m nan pa janm an pàn limyè. Di sa non, di mwen kote m chita, mwen byen chita. Mwen byen chita. Di sa mwen byen chita. Bondye pa m nan pa janm an pàn limyè. Alelouya. Alelouya. Se Ko Edison ki te envante li, men li pa t la, li te absan. New York, alelouya. Blackout a laissé 50 millions de victimes, 50 millions de personnes dans la noirceur. Mwen pran ti tan pou m pale de sa, pou m fè w konnen enpòtans limyè genyen, tande. Paske maten n ap pale ke lanp lemonn gen pou l etenn. M ap vin jwenn nou talè. Tout moun sa yo te nan fènwa. Un défaite totale pour la ville de lumière, on appelait capitale du monde, à savoir New York. Nous allons parler maintenant de la lumière fabriquée avec des mains de l'homme. Paske bagay sa yo, se men lòm ki te fè. Yo pa efikas. Nanpwen anyen lòm fè ki efikas. Èske m fè manti? Nanpwen anyen lòm fè ki efikas. Alelouya. Ebyen, wè, dezespwa, se te dezespwa. Ou konprann? La consternation. Pas mal de dégâts a été cause par cet esprit de noirceur. Cela veut dire, alléluia. Oh my God. Bondye, di Bondye, pa kite m tonbe nan fènwa. Paske fènwa pa dous. Fènwa, li pa bon. Mwen pa vle tonbe ladan l. Maten an, moun ki konn fè manti, sispann fè manti pou lanp la pa etenn sou ou. Maten an, moun ki konn pran sa k pa pou ou, pa fè sa ankò e mande Bondye padon pou lanp la pa etenn sou ou. Maten an, si m te gen madanm moun nan men m, m ap kite l pou lanp la pa etenn sou mwen. Si mwen te gen mari moun nan men m, m ap kite l pou lanp la pa etenn sou mwen. Si m te jalou kont lòt moun, m ap kite jalouzi pou lanp la pa etenn sou mwen. Si m te gen ògèy nan kè m, m ap kite ògèy pou lanp la pa etenn sou mwen. Tout sa m te konn fè ki mal yo, M ap kite yo pou lanp la pa etenn sou mwen. Alelouya. Alelouya. Béni soit Letènèl. Men, lanp etenn, kisa ki koz li? Kisa ki koz lanp la pral etenn? M ap vin jwenn ou. M ap pran ti tan, m ap jere ti tan, m p ap pran anpil tan. Men fò m esplike w kèk bagay. Kisa ki koz lanp la pral etenn? E maten an mwen di w konsa ke Lesentespri pa vle pèdi youn nan nou menm maten an. Mwen se sa Bondye mete sou kè m. Wè, nou medam sè ki la a, mwen menm medam konsèy mwen gen pou nou, medam mwen yo, medam Letènèl yo, fè sa n ap fè a pi byen toujou. Paske Bondye pa vle lanp la etenn. Ou wè jan n ap chante a la a? Tout bagay ki pou, men nou menm, ou wè mwen, mwen menm k ap preche, pa gen prèch ankò non. Se moun k ap chante wi. Fè efò pou nou rete fidèl jan nou ye a la. Paske nou pa vle lanp la etenn sou nou. Lesentespri renmen nou jan nou ye a. Yes. Se ti konsèy mwen pote pou nou. Paske m santi Lesentespri mete nan kè m maten an pou m di w pa kite lanp la etenn sou ou. Alelouya. Men ki koz, kisa ki koz lanp la pral etenn? Finalman, mes bien-aimés, il y a des millénaires que vous et moi, nous connaissons cette histoire que Dieu avait créé Lucifer et toute autre espèce pour sa gloire. Poukisa Bondye kreye l? Se te pou glwa l. Mais avec la désobéissance de Lucifer, Dieu l'avait expulsé de son trône avec ses anges déchus. Ayayay! M bezwen legliz pou nou prete atansyon de mesaj la. Se pa mwen menm ki vin pale. Letènèl voye m pa lavwa maten an. Letènèl voye m pa lavwa maten an. Paske l dezobeyi Bondye, Bondye jete l anba. Avèk tout anj dechi yo. Dès lors, c'est pourquoi on parle de royaume de Dieu et le royaume du diable. Se sa k fè wayòm nan vin divize. Satan gen wayòm pa l, Bondye gen wayòm pa l. Alò nou gen dwa di Bondye gen ofis pa l, Satan gen ofis pa l. Men ou menm maten an, nan ki wayòm ou vle chita maten an? Nan ki kote ou vle nanm ou chita maten an? Reponn mwen, nan ki wayòm ou vle pou nanm ou chita maten an? Nan wayòm Bondye a, sètènman, se la pou nanm ou repoze maten an. Se menm ou gen dwa gen yon pitit. Satan se te yon nonm ki t ap mete so a la pèfeksyon. Se te yon gwo anj, anj de limyè. Li pa t rele Satan, men il a voulu être adoré alors que l'adoration appartient normalement à Dieu. Cet ange Satan a parlé à Ève en se servant des serpents, il lui dit des mensonges. Se yon papa mantè li ye. Et Ève a désobéi à Dieu. De cette manière, Satan a attaqué ce qu'on appelle la souveraineté de Dieu. Satan s'est fait l'ennemi de Dieu. C'est pour cela qu'il a été appelé Satan le diable. Li pa t dyab avan. Li pa t Satan avan. Mikwo a pa bon, mikwo a pa bon, mikwo a pa bon, mikwo a pa bon. Mikwo a pa bon, mikwo a pa bon. Li pa t rele Satan avan. C'était l'ange de lumière. Yon nonm ki t ap mete so a la pèfeksyon. Se ra, se ta. Depi l di yon bagay, se fini. Se ratifye. Se konsa l te avèk Bondye. Men answit, li vin pretansye. Li bezwen adorasyon. Li vin, se sa ou pral gade nan Apokalips 12. Te gen yon gè ki te pete nan syèl la. Epi, anj Mikayèl yo t ap goumen avèk anj Satan yo, paske li pa t, li te gentan pa t anj de limyè ankò. Anj Mikayèl yo t ap goumen avèk anj Satan yo. Epi, anj Mikayèl yo te lage tout anj Satan yo anba. Ou konprann? Lè Satan tonbe, li tonbe sou latè avèk un tiers des étoiles du ciel. Li tonbe avèk un tiers d'ange. Di beni swa Letènèl. Wayòm Satan kraze. Wayòm Satan pèdi, wi. Li tonbe avèk un tiers d'ange. Alelouya! Anj dechi yo. Se menm jan an, ou gen dwa gen pitit ou, ou fin fè edikasyon l byen pwòp, ou depanse anpil kòb pou li, epi aprè l sòti pou l manje w. Èske w ap viv nan menm kay avè l, sè Misi? Hein, sè, sè, w ap, w ap, hein? Sè Nobèl. W ap viv avèk yon pitit gason ki vle manje w, aprè tout sa w fin fè pou li? Zam nan men l, l ap fimen dwòg, cheve l trese, pantalon l sa a men l ap kenbe, li p ap met sentiwon. Polis devan pòt ou tout jounen, alon timoun konsa, w ap kite l rete lakay ou? Enben se menm jan an wi, Satan vin tounen yon delenkan, Bondye jete sa anba. Kenpòt moun k ap fè zèv Satan, Bondye gentan rejte w deja. Amwenske w repanti. Repanti. Alelouya. Alelouya. Mais puisque le Dieu que nous servons, c'est un Dieu fidèle, quand il donne quelque chose à quelqu'un, il ne l'a pas donné avec condition. C'est pourquoi, dès la création de Lucifer, Dieu lui avait donné beaucoup de pouvoir. Et même lorsque Dieu le chassa de son trône, Dieu l'expulse avec tous ses pouvoirs. Bondye pa retire pyès pouvwa nan men Satan, tande. Li lage l avèk tout pouvwa l. Depi w pa ranje kò w byen, Satan ap devore w. L ap manje w, li gen pi pwisan. Se poutèt sa mwen menm avèk w n ap di Satan pwisan, Satan pwisan. Wi, Satan pwisan vre. Si yon moun di w Satan pa pwisan, w ap bay tèt ou manti. Satan pwisan. Men, la bonne nouvelle, c'est que le Dieu que nous servons, le créateur de l'univers, il est le Tout-Puissant. Peu importe le pouvoir que Dieu avait confié au diable, notre Dieu peut le détruire sans aucun effort, parce qu'il est le créateur de pouvoir. Se Bondye ki kreye pouvwa. Se li menm ki bay pouvwa. Li ka retire l kenpòt lè l vle. Ou menm k ap swiv Satan, ou se yon loser. Fè efò, fè efò, fè efò. E menm lè w t ap sèvi Satan, toutotan ke w ap viv, Bondye pa lwe w pèdi non. Ou ka toujou vin jwenn li. Wè ki gran amou. Ou mèt t ap sèvi Satan. Ou mèt te bòkò, ou mèt te manbo, ou mèt te konn leve moun mouri, ou mèt te masonlòj, depi avan w mouri ou tounen ou sove. Si yon moun di w pa sove, di l manti. E pa vre pastè? Èske m fè manti? Paske menm sou kwa a, menm sou kwa a wi, vòlè a ki t ap tye moun, vòlè a ki t ap touye moun, se pa de moun nèg sa yo tye. Li di, Senyè, Sonje m non. Lè w rive nan wayòm ou an. Jezi di, aujourd'hui même. Se sèl vòlè Bondye te itilize le verbe être au futur simple pou li. Aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Le verbe être au futur simple. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jodi a menm, ou ansanm avèk mwen nan paradi a. Alléluia. Merci Seigneur. Dans le monde que nous vivons, dans le monde actuel que nous vivons, nous sommes sur la domination du règne satanique. Alléluia. C'est pourquoi vous voyez et entendez parler de guerre. Hein? Pandemi, konprann, coronavirus, tout kalte bagay sa yo, konprann. Le monde est divisé, hein? Père contre ses enfants, Timoun kont papa, timoun kont manman, manman kont pitit, pitit kont madanm. Mari ap tchwe madanm pou gwo kay. Madanm ap tchwe mari pou kòb asirans. Le monde est divisé. Le monde est divisé. Parce que le royaume du diable apporte la division. Kisa k pote divizyon an? Wayòm Satan divize. Se sa k fè Bondye choute misye, Bondye lage misye anba. Men Bondye konn ki kote l pral pran misye pi devan. M ap vin jwenn nou. M pa konnen, m ap jere ti tan an, men m pa konnen si m ap ka fin preche mesaj la, paske mesaj sa lou nan men mwen, lanp lemonn gen pou l etèn, m poko menm rive ladan l menm. Alelouya! Alelouya! Wi. Wayòm Satan, kisa l pote? Se la divizyon. Divize tout moun. Wi. Sè a pa gen ansanm avèk mwen non. Poutèt li te gade m, li pase kote m, li pa di m bonjou, m gentan gon pwoblèm avè l. Wi, m gentan gon pwoblèm avè l, wi. M gentan, sa sè sa gen, apa l pa ka di m bonjou. Mezanmi, moun nan gen dwa panse yon bagay byen lwen, wi. Li pase kote w la, li pa menm, li pa gade w, ou gentan gon pwoblèm avè l. Hein? Ou divizyon total kapital. E kiyès ki met bagay sa nan kè w? Se Satan menm. Ou konprann? Sa k fè nou menm nou dwe rejte tous les divertissements qui pourraient salir notre esprit. Et remplir notre esprit à des pensées pures. Fò panse w pur. Pa jije moun mal. Ou konn fin fè yon fo jijman sou yon moun, epi konsyans ou repwoche w. Paske l'homme a en lui un tribunal accusateur, et le premier juge qu'il rencontre est sa propre conscience. Lè w fin fè yon bagay ki mal, konsyans ou ap jije w. Konsyans ou ap jije w. Alelouya! Konsyans ou ap jije w. Pa toujou make sure, menm lè w ta fè yon erè, di mande Bondye padon, tande. Se sèl Bondye ki ka padone peche w. Alelouya! Alelouya! Beni swa Letènèl. Men, malgre l ap fè, men gras a Dye, ou konprann, Bondye kapab epanye de tout sèt tantativ demonyak. Bondye ka epanye nou nan tout bagay sa yo. Ou konprann? Menm si nou menm nou sòm sou la dominasyon di dyab, men Bondye ka epanye nou de tout bagay sa yo. Il sifi ke nou fè volonte l. Paske se pou kanpe pou di menm jan avèk Jezi, je suis dans le monde, mais je ne suis pas du monde. Se konsa pou viv, wi. Se konsa pou mennen kò w, wi. Se pou tou ke vrèman mwen nan mond la. Men m pa fè zèv mond la. Mwen p ap fè zèv mond la. Paske si w fè zèv mond lan, ou pèdi. Alelouya. La mechanste, trayizon, tenèb, ipokrizi, ògèy, toujou ap manifeste. Imilyasyon, toujou ap manifeste. Men kiyès ki fè bagay sa yo? Paske moun ki pwovoke bagay sa yo rele Satan ledyab. Li rele Satan, Satan ledyab. Mistè Satan toujou ap manifeste nan moman sa m ap pale avèk ou a. Men, Bondye gen pou l disparèt Satan avèk souf li. Ou tande sa m di w? Bondye gen pou l disparèt Satan. Mwen avè w nou pa ka goumen a Satan. Yon sèl bagay, n ap al kot Letènèl, n ap priye, n ap pote plent pou miche, epi Bondye ap korije li, Bondye ap korije l. Li p ap ka fè nou anyen, il sifi ke nou kache anba lonbraj Bondye a. Ou konprann? Men moun k ap detwi l la, l rele Letènèl dèzame. Bondye gen pou l detwi misye avèk souf li. Alelouya! Alelouya! Avèk souf li l ap detwi Satan. Sa fè mwen di w konsa ke ou menm ki la, make sure lanp la pa etèn sou ou. Èske nou tande sa m di nou an, legliz? Make sure lanp lemonn pa etèn sou nou. Alelouya! Nan Apokalips, kote frè Mario avèk frè Laurent sot fè lekti a. Li di konsa ke pral gon tranbleman de tè. Gran nèg yo, gwo chèf militè yo, milyonè yo, avèk moun pòv tou. Yo pral mande montay yo pou montay yo tonbe sou yo, pou kache yo. Men malerezman, p ap gen kote pou kache. Paske lè sa a, menm lame a gen pou tounen san. P ap gen kote pou kache, menm lanmè gen pou l remèt moun ki ladan l yo, moun ki te pran yo. Lamò e le sejou dè mò gen pou remèt tout moun ki te nan men l. Li p ap kapab kenbe yo. Lè sa a, p ap gen kote pou kache. Mesye yo pral di montay yo, tonbe sou nou, kache nou. Y ap di nou menm nou gen pwoblèm pa nou, nou pa ka kache w. Ki vle di tan pou repare lavi w la se kounye a. Pinga w di w a gentan demen, paske demen pa pou ou, demen pa pou ou. Moman pou sove a se kounye a tande. Kote w chita paske w pa konn sa k pral rive nan kèk minit ankò la. Alelouya. Pa di wa gentan demen. Kote frè Laurent sot fè lekti a se menm bagay. Se sa k fè m fè yo li de kote diferan nan Apokalips la men ki pale de menm bagay. Se lè sin avan kourè, m p ap preche sou lè sin avan kourè, mwen di w lanp lemonn gen pou l etèn. Lanp la gen pou l etèn. Nan Jorèl, nan 2 Pyè, nan Jorèl. Kisa Jorèl di w? Jorèl, Letènèl di Jorèl konsa, Je ferai paraître des prodiges dans les cieux et sur la terre. Ki pwodij yo ye? Tande wi, du sang, de feu. Èske nou tande legliz? M wè nou ti jan frèt wi. Du sang, de feu et des colonnes de fumée. Solèy se changera en ténèbres et la lune en sang. Se pwodui sa wi, Letènèl di ki pral rive wi. Lalin nan gen pou l tounen san. Solèy la ap vin tou nwa. Lalin nan p ap bay limyè ankò. Tout bagay pral bloke. Men ou menm ki t ap sèvi Bondye, ou pa bezwen pè anyen. M pral moutre w kote ou pa bezwen pè anyen talè. Ou pa bezwen pè anyen. Paske lanp lemonn gen pou l etèn. Men li p ap etèn sou ou menm k ap sèvi Bondye. E nan 2 Pyè 3, vèsè 9 a 10, li di, Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient. Mais il use la patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tout arrive à la repentance. Li di, Lesenyè pa an reta, Letènèl an reta non, pou l akonpli bagay sa yo non. Kote limyè lanp lemonn pral etenn nan, solèy pral tou nwa, lalin pral tounen san, lèzetwal pral tonbe di syèl. Di, Seyè, di sa, Seyè, ede m. Mwen pa vle Moman sa rive sou mwen pou m pa gentan repanti. Sove m, Seyè. Ede m, tande priyè m. Paske w di se pa lapriyè m kapab jwenn avè w. Pou m pa tonbe anba kolè w. Alelouya! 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 Mèsi Seyè, pa kite m tonbe anba pwofesi sa a. E Abaki, pwofèt Abaki di konsa ke, li di, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Abakik di sa wi, se pa frè Michel non. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme. L ap mache, l ap rive. Elle ne mentira pas. Letènèl wi ki k ap di Abakik sa wi, pou l di wi. Elle ne mentira pas. Li si elle tarde à attendre la, elle s'accomplira, car elle s'accomplira certainement. Legliz, Bondye voye chache nanm ou maten an wi. Paske bagay sa yo gen pou yo rive. Abakik di konsa ke l ap rive kanmenm. Bagay sa yo, sin sa yo nou wè ap rive kanmenm. Men fò pa kite yo rive sou ou. Legliz, mete tèt nou ansanm pou l pa rive sou ou. Renmen sè k bò kote w la. M se yon sèl moun k ap di amèn nan sal la wi. Legliz la, èske legliz la mouri maten an? Renmen sè ki bò kote w la. Renmen frè ki bò kote w la. Alelouya. Se sèl mwayen wi pou obteni lavi etènèl. Se nan lanmou. Paske Dieu est amour. Dieu est amour. Le Dieu que nous servons est saint. Il tient à ce que ses serviteurs restent purs spirituellement, moralement et physiquement. Mais rester pur aux yeux de Dieu demande gros effort. Parce que nous vivons dans un monde impur. Nous avons à lutter contre nos tendances à faire le mal, mais nous ne devons pas abandonner. Si nous voulons servir Dieu, nous devons faire attention à ne pas nous laisser tromper par les gens qui enseignent des mensonges. Gen moun k ap vin kanpe la, se de richès y ap pale. Yo pa preche mesaj nanm. Se pwosperite yo preche. Se richès, se byen, lajan, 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 lajan. Men Bondye fè w tou rich deja. Souf sa Bondye ba w a pa gen anyen ki ka achte l. Piga w kite pyès moun fè w pèdi nanm sa. Menm si yon moun te posede lemonn, li vann li, li ba w lajan, li pa ka achte nanm ou. Afè moun k ap vin preche de richès la, mesaj pa w ap preche, men w pa p preche l pou mwen, paske mwen Bondye fè m rich deja. Ou wè, ou pa janm bòde a, m pa rich. Kòman m pa rich la? Bon, m gen lavi. Se lavi, m gen sante. Kisa l ye la? Wi, nou bezwen lajan pou nou viv sou latè. Ou konprann? Men mwen m bezwen levanjil nanm ki pou m, si m te koken pou m kite koken. Si m te konn ap fè sa k pa sa pou m kite sa k pa sa. Pou m kapab sove. Ou pa ka vin di m richès, richès, richès. Richès de kwa? E kwa tout bagay se pou Bondye li ye, pa pitit Bondye m ye? M gen tout deja. E menm si m pa ta jwenn yo sou latè, m ap jwenn yo nan syèl. Alelouya! Alelouya! Lanp lemonn gen pou l etenn. Fè efò pou l pa etenn sou ou. Di pa kite l etenn sou ou tande. Pa kite l etenn sou ou tande. Fè efò pou l pa etenn sou ou. Alelouya! Gon lòt egzanp m pral pran ankò. Te gen 10 vyèj. Maten an fò m di kèk pawòl nan mesaj la. Te gen 10 vyèj. Nan 10 vyèj la te gen 5 fòl, te gen 5 saj. Ebyen, yo te gen yon randevou avèk Jezi pou yo ale nan yon nòs avèk Jezi. Epi vwala ke, men yo vin pran nouvèl mèt la nan wout la ap vini. Men, gen senk ladan yo, lanp yo te etenn, paske lanp yo pa t gen gaz ladan l. Alelouya! Epi, men senk sa ki pa t gen gaz yo, y al mande sa k gen gaz yo pou bay enpe gaz. Epi yo di, A ti sa nou genyen an, li sifi pou nou. Nou pa genyen pou nou ba ou. Ale kote yo vann gaz la, al achte. Epi vrèman, yo leve, y al achte gaz. Men lè yo retounen kounye a la, men senk sa k te gen gaz nan lanp yo, lanp yo t ap limen, te limen. Epi Jezi vini, li pran senk sa ki te gen lanp yo limen an, epi l ale avèk yo, l antre nan sal nòs la, epi pòt la fèmen. Lè sa ki vini yo, t al achte gaz la, lè yo vini, epi ale yo frape pòt la, yo di, Jezi, Jezi, ouvri pou nou. Li nan Bib la, e pa mwen k ap di l non. Epi Jezi di, an verite, mwen pa t janm konnen nou. Paske lanp la te etenn sou yo. Legliz, mwen di w, lanp lemonn gen pou l etenn. Se pou nou fè atansyon pou lanp la pa etenn sou nou. Paske si lanp la etenn sou ou, w ap pèdi okazyon sa a. W ap pèdi okazyon ou te gen avèk Jezi a. E dyab la ap mete w an reta, l ap fè w dòmi, l ap fè w parese pou w ka bliye randevou w gen ak Jezi a. Fè efò pou w pa bliye randevou a, tande! Fè efò pou w pa bliye randevou w gen avèk Jezi a. Paske dyab la ap mete w an reta. L ap fè tout mwayen posib. L ap fè w dekouraje. L ap mete dòmi nan je w pou w ka bliye randevou a. Alelouya. Paske lè w bliye randevou a, w nan pale moun mal. Lè w bliye randevou a, ou fè yon seri de bagay ki pa sa. Ou konprann? Lè w bliye randevou a ou gen avèk Jezi a, bon, ou pa gen Jezi nan nanm ou, ou joure moun lè w vle. Ou fè jan w vle lè w vle, lè w pi pito. Ou konprann? Paske randevou a, w bliye l. Men si w sonje randevou a, ou p ap fè sa k pa sa, tande. Menm lè mal la rive devan w, w ap di, Satan, ou anatèm. W ap di, Satan, ou anatèm. Alelouya! E lè lanp la etenn, mwen menm avèk ou, lè lanp la etenn tout bon, mwen avèk ou, nou p ap sou latè, tande. Nou p ap sou latè. Ki kote n ap ye? Si nou p ap sou latè, ki kote n ap ye? Paske li di nan 1 Tesalonisyen 4, li di, Senyè a pral vini, pa lavwa d'un archange, l ap pran tout moun pa l yo. Se sa k fè, wè, lè jou sa rive, Lesentespri pa sou latè ankò. Kisa ki lanp la? Se Lesentespri. Se li menm ki limyè a. Lè sa, Lesentespri p ap sou latè ankò. L ap vini, l ap pran tout moun pa l yo selon 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16, 17, 18. L ap pran tout moun pa l yo, twonpèt la pral sone, l ap pran tout moun pa l yo, l ale ansanm avèk yo. E moun k ap rete dèyè yo, y ap rete nan men Satan Ledyab. E moun k ap rete dèyè yo, yo pral soufri anpil. Se nan epòk sa a, ou pral jwenn la marque de la bête. Lè sa a, si w pa pran mak la, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann, ou p ap ka manje, ou p ap ka dòmi anndan kay, y ap bat ou, w ap gen pwoblèm agoch adwat. Ou konprann? Se sa k fè, Labib di nan Apokalips 20, vèsè 6, li di, Heureux saints ceux qui ont part à la première résurrection, la seconde mort n'a point de pouvoir sur eux. Moun ki gentan vwayaje avèk Jezi yo, bagay sa yo pa pou ou tande. Enben, ou menm ki nan levanjil, se efò sa a pou w fè. Fè efò sa a pou w gentan ale nan premyè rezirèksyon an. Labib fè nou konnen gen yon ti gwoup moun k ap sove aprè. Men, pa bliye l di w ere moun k al nan premye a paske gon seri bagay yo p ap soufri yo. Moun sa yo di w kòman yo pral sove? Moun sa yo pral, se moun ki te li Labib. Yo pral rekonèt ke legliz anlve, legliz ale. Lesentespri, lè sa levanjil p ap preche sou latè ankò paske Lesentespri pa la. E lè sa, si w ta wè moun ap manifeste, l ap pale an lang, l ap fè gerizon, se espri l genyen, pa Sentespri. Paske Sentespri gentan pran tout moun pa l yo l ale. Wè. Lè sa, ap gen kèk grenn moun k ap sove daprè sa Labib di nou. Men moun sa yo se moun k ap asèpte pou yo mouri tankou Dyak Etyèn. Y ap pral lapide, y ap pral di, an, legliz lan vle m pa ale. Moun sa yo, y ap pral lapide ak kout wòch. Yo p ap vle pran mak la. Y ap bat yo, y ap maltrete yo. Epi, menm jan avèk Jack Etienne ki te mouri pou le non de Jezi. Se konsa w ap sove, fò w asèpte pou yo bat ou, ou p ap jwenn manje, y ap bat ou jiskaske w mouri. Epi, dezyèm egzanp m pral ba ou, ou pral jwenn pastè Polycarpe. Lè yo mare granmoun yo met granmoun anba kòd. Yo di y ap mete dife sou li pou le non de Jezi. Misye di m gen 86 an. Depi m ap sèvi Kris, li pa janm fè m defo. Li di mesye, jodi a n ap ban m yon dife. Nan epòk yo t ap tiye tout disip yo, pwofèt yo. Lè yo met granmoun nan anba kòd, pastè Polikap di konsa, Mesye, mwen gen 86 an depi m ap sèvi Kris. Li pa janm fè m defo. Jodi a, n ap ban m yon dife k ka boule kò m, men ki pa ka fè nanm mwen anyen. Li di, Mesye, si nou pa repanti, gen yon dife k ap vin pou nou o dènye jou, k ap pi rèd ke dife sa n ap ban mwen an. Sa se moun k ap sèvi Bondye. Pase, menm si se te ekri yon bagay, Avan sa te rive, misye te gentan ekri yon bagay. Misye te di, Un chrétien doit être fidèle dans les tourments jusqu'à la mort. Se sa l te di, wi. Misye te di, Un chrétien doit être fidèle dans les tourments jusqu'à la mort. À notre roi qui nous appelle par d'orage à chercher le port. Souffrir sans murmure, la croix la plus dure. Aïe, aïe, aïe. C'est le seul chemin qui fraya lui-même au bonheur et au bonheur sans fin. Se sa misye te di. Mezanmi kretyen, mwen maten m vin ankouraje nou. M vin ankouraje nou pou nou rete fidèl avèk Jezi. Pou lanp la pa etèn sou nou. Lè lanp la etèn, li p ap dous. Gen anpil moun ki ta renmen sove, men yo p ap kapab paske fò yo manje, grangou dou, grangou pa dous. Lè sa a, fò pran mak la pou w manje. Si w pa pran mak la, ou p ap ka manje, ou p ap kapab bwè. E y ap bat ou tou. Èske w ap kapab reziste? Se yon ti gwoup moun tou piti k ap sove pa dèyè. Men mwen menm ansanm avèk ou, n ap gentan anlve, nou gentan ale. Nou p ap soufri bagay sa yo. Mwen menm avèk ou, pastè, frè Mario, Dyak Mario, nou p ap soufri bagay sa yo. N ap gentan ale, nou p ap sou latè ankò. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Alelouya. Merci Seigneur. Dyab la, li menm, se sa l fè. Se make sure li fè w bliye randevou w gen avèk Jezi a. E maten an mwen vin di nou, fè atansyon pou nou pa bliye randevou nou gen avèk Jezi a. Si nou bliye randevou a, li p ap bon pou nou e n ap pèdi okazyon syèl la. E si w pèdi okazyon syèl la, frè mwen, bagay la gate nan men w. Tout travay, gon travay ki di, gon chante ki di konsa, ala de traka pou dat m ap travay pou m pa eritye syèl la. E ou pral soufri nan lanfè avèk tout konesans ou. Se sa Bib la di. Nanm ou pral soufri avèk tout konesans ou. Pa gen return. Se yon road no return. Maten an, avan m tèmine, m ap di w make sure your switch is on. Make sure w ploge nan kouran an. E kisa kouran an ye? Se le Saint-Esprit de Dieu. Se pa kouran sa a non. Men nòmalman ou konnen si w vin lakay ou epi lè fini, ou konnen w te peye Florida Power and Light, ou gen limyè lakay ou, epi ou vini ou nan fènwa. Men se yon sèl bagay pou w gen pou fè, pou w mete switch la on. E pa vre? Ou mete switch la on. Depi w mete switch la on, kounye a w nan limyè. Ou wè limyè kounye a la. Ebyen mwen m p ap pale w de limyè sa a. M ap pale w de limyè Lesentespri a. Si w pa gen limyè Lesentespri a, w poko gen limyè, tande. Ou wè limyè sa a? Depi w pèdi l, Florida Power and Light p ap ka fè anyen pou ou. Inverter p ap kapab fè anyen pou ou. Ki yo rele lòt la ankò a? Delco p ap kapab fè anyen pou ou. Gon lòt bagay m ap chache. Hein? Solar system p ap kapab fè anyen pou ou. Ou mèt te gen milyon nan men w, li p ap kapab fè anyen pou ou. Se yon sèl bagay ou bezwen, ou bezwen Jezi. Di Jezi. Jezi. Se ou m bezwen maten an. Se limyè Lesentespri a m bezwen. Se limyè Lesentespri a. Di sè m nan, frè m nan, di sa, frè m nan, sè m nan, se limyè Lesentespri a w bezwen. Di Jezi, pa kite m pèdi limyè sa a. Alelouya! Se limyè sa k ap mennen w nan letènite, byeneme. Si w pa gen limyè sa a, ou pèdi, frè m avèk sè m. Mwen maten an, se sa m vin di w maten an. Pou nou pa pèdi limyè sa a. Se limyè sa k pa nou. Se li menm Jezi vle pou nou. Di se li menm Jezi vle pou mwen. Se li menm Jezi vle pou mwen. Gade, li te kanpe, li te di ke la lumière soit et la lumière fut. Se li menm ki kreye tout bagay, wi. E li kreye tout bagay. Men mezanmi, poukisa pou nou pa kab adore l? Satan se yon kreyati. Satan kisa li ye? Satan se yon kreyati. Dieu est le créateur. Ou konprann? Kenpòt pouvwa li bay, li ka retire l. Se, bon, se li menm menm ki pouvwa a. Lè n ap pale de limyè, se li menm menm ki limyè a. Lè n ap pale de richès, kiyès ki richès la? Se li menm ki richès la. Lè n ap pale de lajan, kisa k lajan an? Se Bondye menm ki lajan an, wi. Alò, w panse ti kòb ou a ka egare m? Ou panse ti kay ou a ka egare m? Ou panse Rolls Royce ou gen deyò a la ki vann 250 mil dola ka egare m? Non! Paske moun ki bay yo al rele Jezi de Nazarèt. Depi m met ajenou nan pye l, l ap ban mwen tou. Se limyè sa nou bezwen. Nou pa bezwen lòt bagay ankò. Wi, nou bezwen limyè literal la pou nou viv sou latè. Nou bezwen l. Si pa t gen limyè, pastè Jan pa t ap ka jwe sa, pa t ap gen kouran. Nou bezwen l. Men sa p ap kapab mennen w syèl, sa ap rete la. Aprè w fin sèvi avè l, l ap rete ki kote? L ap rete la. Li pa pral pyès kote. Men limyè k pou mennen w nan syèl la, se limyè Lesentespri. Lanp lemonn gen pou l etenn. Make sure lanp la pa etenn sou ou. Lanp lemonn gen pou l etenn. Make sure l pa etenn sou ou. Ah, pou jan m ap chante byen la, Pou jan m ap fè ti prèch mwen la, m ap pale pou Letènèl la, epi lè jou a rive, pam, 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 twonpèt la sone, epi m pa ale, epi m tann nan legliz, Satan wa yo! Satan w pèdi batay! Menm lè moun nan te gen yon ti pwoblèm avè w, gade w cheri l tande. Se Satan ki fè l fè l. Se Satan ki antre nan nanm ni. Moun nan pa rayi w vre. Satan! L ap fè l pèdi. Men l pase pa ou menm pou l fè w pèdi tou. Wi, okontrè moun sa a ou preche l levanjil. Si w pa t konn chita avèk li, ou chita gade, ou chita de avè l, ou di frè m nan chita la, sè m nan chita la. An nou pale de levanjil. Ou ka fè l konprann kèk bagay li potko konprann. Pou l ka sove. Si w pa fè sa, ou pa fè travay la. Lanp lemonn gen pou l etenn. Fò nou asire nou ke lanp la pa etenn sou nou. Paske l ap etenn sètènman. Pa gen anyen k ap fè l pa etenn. Men mwen menm ansanm avèk ou, fò n ankouraje frè k bò kote nou an. Fò n ankouraje sè ki bò kote nou. Si l manke levanjil, ba l levanjil. Si l manke konprann, ba l konpreyansyon. Paske si w pa fè sa, Bondye ap gen pwoblèm avè w tou. Bondye ap di w te gen chans pou w te pale a frè a. Ou te gen chans pou w te pale a sè a. Ou pa fè l. Bondye ap di monchè, ou mechan. M pa gen plas pou ou nan syèl la. Paske w ipokrit twòp. Lanp lemonn gen pou l etenn. Pa kite l etenn sou ou. M p ap kenbe non plis. M p ap kenbe non plis. Jezi di, avan m ale, Jezi di, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il y aura la lumière et la vie. Moun k ap mache avèk mwen pa nan fènwa. Ou gen lavi. Alelouya. Men si w gen limyè, poukisa m pa ka bay sè a limyè? Si m pral manke limyè. Sè Misi gen limyè, poukisa l pa ka ban mwen? Sè Beni, si w gen limyè, cheri, pa vre? Ban m enpe. Hein? Ban m enpe. Mwen sa w manke a, m ap ba ou l tou. M ap ba ou, epi ou menm w ap ban mwen. Epi ansanm, n ap mache nan menm direksyon, vers le ciel, e lè Jezi vini, n ap prè pou nou fè wout la avèk li. E l ap di konsa ke, on ne se rappellera plus les choses passées. Tout mizè w te konn pase, w ap bliye yo. Paske w ap nan laglwa avèk Mèt ou. Ke Bondye beni w. Amen, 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 amen. Kwè nou chak jwenn.